M ap aprann, m ap ri. Xavier TMB ap prezante w Les Génies. Bon, fan yo, jodi a e lekòl la menm, m vin montre nou jan jeni an kreten, jan jeni an enbesil. Corrige toi papa, oh. Tu sais bien que je suis le génie par excellence, tu dis, oh, je suis l'imbécile. Li bay li kòm devwa. Ann ale, ann ale. Li bay li kòm devwa, l ale. Wi. Kounya la. Je t'écoute. M pral wè si w ap ka fè devwa la byen menm. E pa ti devwa fransè m remèt la bay la? Ti devwa fransè a menm. Ti devwa wi. Pa gen pwoblèm. Mwen menm ki rele le génie an wi. Ah, ban m ba w youn nan fraz mèt la te bay yo. Ann ale, lage l, lage l. Le lion a mangé la gazelle. Où est le complément d'objet direct? Ah, ti kesyon mesye. Talè, reprann kesyon pou mwen. Où se trouve le complément d'objet direct? Oh oh. Dans le ventre du lion? Sa w ap di la? Jeni! Jeni a chak jou l frape pi rèd. C'est le lion qui a mangé la gazelle. Oh oh. Où se trouve le complément d'objet direct? C'est pas dans le ventre du lion? Ah, men jeni an, wi. Men jeni an, jan m te di nou.